Se bèt ki manje tèt la. Bèt ki manje. Fan mwen yo, fan mwen yo. Pataje videyo a, pataje. Fò nou j'aime videyo a. Pataje, pataje. Pataje pou nou moutre moun ki gen moun lòt bò, Naso, Provo, ki konn pati sou batiman, hein, ki anvi vini, yo di y ap retounen ankò. Pataje pou nou ka moutre yo lanmè pa gen plezantri ladan. Lanmè pa konn gen zanmi ladan. Si w wè w pati w rive, se Bondye k pwoteje w. M pa konprann sa n ap fè m la fanatik. M ap gade yon videyo m fè m wè gen 17 mil views. Epi lè m ap gade ladan, konbe j'aime m wè 100 grenn j'aime. Mezanmi, nou pa ankouraje m menm non. Nou pa ankourajan. Hein? Hein? Nou pa kòmante. Mezanmi nou pa bay ide pa nou sa nou panse de bèt sa. Hein? 14 fevriye a mèvèy sa fè Ayiti la. Hein? 14 fevriye a la nan zòn Obòy la la y ateri. Wè la. Ay zo tèt la. Zo tèt la pwason gentan fin manje l nèt. Ya, fò nou pataje, fò nou like, fò nou kòmante. Fò nou di sa n panse, fò nou pataje ba fanmi nou pou yo wè mèvèy ki gen nan lanmè. M pa travèse nan lòt bò a paske lanmè a yon jan gwo. Lanmè a yon jan gwo. Depi 14 li antre la, moun yo ap fouye, fouye anndan l. Yo poko janm ka jwenn okenn zo ladan, okenn bagay. Gen bagay. Nou wè? Fò nou pataje, ankouraje travay la. M ka pote plis pou nou. Ale, tchaw.